Monachris Pyotr Premye te yon anperè ki te ekstrèmman sòt. Yon idyòt ak yon moun ki pa konpran. Tout aksyon Pyè Premye yo se sòt jiska kretinizm. Literatè yo ki te ekri istwa Larisi a te fè Petr tounen yon nevo refòmatè. 20 literatè yo te gen pou yo kreye yon lòt vèsyon nan tan pase a. Yo te kreye anpil bagay etonan. Pa egzanp, refòm kalandriye a. Li konsidere ke anvan, Larisi te viv selon kalandriye a depi kreyasyon mond lan. Pèt Premye te anile kalandriye sa a. Ane 7200 depi kreyasyon mond lan te vi ane 1700 depi nativite Kris la. Istwa ris ak sovyetik yo di ke sa a te yon gwo pa pou modènize Larisi ki te retade. Se konsa Pèt te senkwonize kalandriye yo ak peyi ewopeyen ki nan tèt la e li te kreye yon espas kalande inifye. Nan ki li pratik pou fè komès, pwodiksyon, diplomasi, edikasyon. Li deklare ke Pyotr Premye te mete Larisi sou menm nivo ak moun ewopeyen ki byen devlope. Li son trè bèl. Sepandan, se sèlman inyoran oswa moun ki twonpe ki te ka ekri yon bagay konsa. Sa vle di istoryen yo. Ann gade sou reyalite ofisyèl yo. Anvan, Ewòp te viv selon kalandriye Julian an. Men li te parèt ke kalandriye Julian an pa t tou egzat. Dir 1 è nan kalandriye Julian an pi long pa 11 minit pase sa ki reyèl la. Malgre erè a trè piti, pandan 128 dane, kalandriye Julian an retade yon jou. Se poutèt sa, nan 16èm syèk la, yo t adopte yon kalandriye ki pi egzat. Yo te rele li kalandriye grigoryen an an onè Papa Wòm Grigoryen. Nan tan sa a, kap politik Ewòp la te diferan. Men, m ap rele rejyon modèn yo pou ou ka konprann. Dapre enstriksyon chèf Legliz Wòm nan, eta katolik yo nan Ewòp te pase nan nouvo kalandriye grigoryen an. Sa yo se Lafrans, Itali, Espay, Pòtigal, Polòy, yon pati nan Almay ak Olann. Katolik yo te fè tranzisyon nan yon nouvo vèsyon kalandriye a lontan anvan nesans lavni anperè ris la. Nan ane 1700, peyi pwotestan ann Ewòp te refize kalandriye Julian an e yo te aksepte kalandriye grigoryen an. Sa vle di Almay, Danwa, Nòvèj, Syèd, Olann, Swis. Mwen ap nonmen zòn yo selon jeyografi modèn. Men nan Larisi, sòt Pyè Premye a ap entwodui kalandriye Julian ki depase. Kote tout peyi devlope nan Ewòp te abandone li. Peyi sa yo te sèv kòm modèl pou Pyè Premye. Li te konpare tèt li ak yo, li te pran yo kòm egzanp pou refòmasyon Larisi ki retade a. Se sa istoryen yo di. Men refòm kalandriye Pyè a pa t kreye yon espas kalandriye inifye ak Ewòp. Li pa t amelyore relasyon yo. Paske dat yo toujou soti diferan. Ewòp te viv selon kalandriye grigoryen an, Larisi selon kalandriye Julian an. Diferans ant kalandriye yo nan kòmansman 18èm syèk la te 11 jou. Chanjman nan kalandriye a se yon aktivite trè konplike. Li nesesè pou refè yon kantite gwo dokiman. Nou bezwen abitye tout sitwayen ak nouvo lòd la. Sa a difisil, sa a chè, sa a lou, sa a deranje fonksyonmen mekanis piblik yo pou yon tan long. Si w ap fè yon refòm kalandriye, ou dwe pran pi bon an, ki pi egzat la, ki pi nouvo a, kalandriye grigoryen an. Chanjman sosyal ki tèlman gwo, tankou refòm kalandriye a, ap prepare pandan yon tan trè long. Premyèman, yo diskite lontan sou si inovasyon an vo tout deranjman ak depan ki pral parèt pandan ak apre refòm nan. Toujou gen moun ki sipòt, toujou gen moun ki opoze. Apre sa, yo pale sou refòm ki ap vini davans ak tout popilasyon an, pou yo ka prepare tèt yo. Pyotr Premye pa t kapab pa konnen ke mwatye Ewòp ap viv selon nouvo kalandriye grigoryen an, e lòt mwatye a ap prepare pou li fè chanjman. Men gwo refòmatè ris la te chwazi ansyen kalandriye Julian an. Risi te ka sèlman alinye kalandriye li ak Grès, Bilgari, Woumani ak Sèbi. Yo pa t deside pase nan kalandriye grigoryen an. Istwa pa konsidere eta sa yo kòm peyi ki dirije nan Ewòp nan tan sa a. Anplis de sa, teritwa sa yo te fè pati Anpi Otoman an. Nan ane 1700, Grann Bretay pa t kòmanse itilize kalandriye Julian. Men li te fè sa nan mitan 18èm syèk la. Lè sa a, Larisi te pase nan kalandriye grigoryen an sèlman nan kòmansman 20èm syèk la, apre yon revolisyon trè vyolan. Fakt istorik, chanjman kalandriye a nan Larisi pa anfòm ak eksplikasyon istoryen yo. Sa a souvan rive paske istwa a se yon envansyon mante. Oubyen Pyotr Premye ansanm ak dirijan an nan Anpi Ris la ak syantis ki soti nan akademi ak inivèsite yo te enkwayabman sòt. Imajine tout minis yo, tout administratè yo, tout syantis yo, se idyòt. Anba lidèchip yon anperè fou. Yo pa t konprann sa yo t ap fè e yo pran yon kalandriye ki depase. Sa a soti nan istwa ofisyèl la. Men, si dirijan Larisi yo pa t soti tankou moun ki pa gen bon sans, jan istoryen yo montre yo, sa vle di, nan tan lontan an, te gen yon sitiyasyon ki trè difran. Lòt divizyon, Leta ak politik. Gen bagay pou kache isit la. Istoryen toujou sèvi ak politisyen, epi yo rekri tan pase a selon demann pouvwa ki an plas la. Syèj a trè enteresan. Ann kontinye.